Bonjou, bonswa tout moun. N ap pwofite pou nou swete ou bòn ane, paske nou potko pale e nan ane sa. Kòm dabitid, nou gen avèk nou enjenyè Emmanuel Félix. Emmanuel, kòman w ye e bòn ane? Bòn ane, enjenyè Guito. Nou santi nou trè byen de la pa e de nou menm isit a Memphis, Tennessee. Sa vrèman cool. E nou di Granmèt la mèsi pou 2024 la ki antre la. Nou gentan wè bon jan 10 jou nan ane a. Donk se yon gras Bondye fè nou, nou vrèman anfòm e bò kote pa nou. Tout bagay byen e mèsi anpil paske ou deside pou reponn avèk chita pale sa nou pral fè trè brèf. Mentnan, ou menm an kalite denjenyè, ou trè byen enbi de sa k rele revolisyon endistriyèl e la modènite, pòs-modènite, tout bagay sa yo. E sa fè ke ou se moun ki vrèman byen plase pou nou pale jodi a de Ayiti ki toujou nan yon etènèl swadizan revolisyon. Men pou nou pale de sa, genyen nan aktyalite a, yon sitwayen ki rele Guy Philippe. Anpil moun ap pale de li, men nou menm kòm dabitid nou pa kouri pale nan yon seri de dosye, nou pran yon rekil, nou analize. Se poutèt sa, jodi a, nou byen kontan genyen w la. Nou pral ba w kèlke minit pou mete pou nou an pèspektiv, avan menm nou antre nan dosye Guy Philippe la, an pèspektiv de vrèman kisa yon moun dwe atann pa revolisyon adapte nan syèk sa n ap viv la. Ok, trè byen. Alò, nou santi nou vrèman kontan, Guito, e jan ke ou fè entwodiksyon an, e pou tout moun kapab, k ap gade nou la, dèyè ekran, nou menm se enjenyè Emmanuel Félix, Guito byen di l, nou gen yon degre nan jeni endistriyèl. Guito se kamarad nou, nou etidye menm kote. Alò, se sa k fè m kontan jan ke ou entwodui l la, yon revolisyon nou menm nou pa yon ekspè, men nou ase gen dè enfòmasyon pou nou kapab pale de yon moun ki sa k yon revolisyon. E dayè, yon revolisyon, e nou konnen ki pase de epòk an epòk, nou te sòti nan è endistriyèl, kote ke aktyèlman la, nou nan lè de lenfòmasyon. Donk, la, pou m te kapab reponn kesyon, si nou ta va fè yon ti analiz ant de è sa yo, w ap kapab wè revolisyon endistriyèl la li menm, li te make pa envansyon de machin ki t ap fè de grann operasyon. Sa vle di ke lendistriyalizasyon, ebyen, ou te wè prezans de machin. Pou w wè revolisyon, fòk ou gen yon mekanis, fòk ou gen e anpil bagay ki antre ladan. Fòk ou omwen, fòk ou deja konnen kont kisa w pral fè revolisyon an. Donk, revolisyon endistriyèl la li menm, li te ap mache avèk machin. Kounye a la, lemonn pase avèk l'ère de l'information, kote ke tout bagay yo vin enfòmatize. Donk la, ou vin wè lenfòmasyon vin pran plas endistriyalizasyon. Ebyen, se sa k fè ke, premyèman, nou vle fè tout oditè, tout moun k ap tande e gade nou, telespektatè yo konnen, pou gen yon revolisyon, fòk ou idantifye kont kisa ke ou vle fè revolisyon. E dezyèmman, fòk gen mekanis, yon estrateji. Wè, w ap wè nan tout de revolisyon sa yo, gen de bagay ki make yo. La révolution industrielle, jan nou di a, te gen e envansyon de grann machin, kote ke pwodiksyon te kòmanse ap fèt, ebyen, trè masiv, avèk de grann machin lou, endistriyalize. Pandan ke avèk lenfòmasyon, ou vin gen aparisyon de lòdinatè, kote ke tout bagay vin enfòmatize. Yon tranzaksyon la nan yon segonn, ou kapab fè yon tranzaksyon de yon bank a yon bank, sa se lenfòmasyon. Sa vle di ke gen yon mekanis ki itilize. Donk, nan syèk sa, pou moun pale de enfòmasyon, gen de bagay mwen menm pou mete an liy de kont. Premyèman, se kont ki sistèm ou vle fè revolisyon an. Donk, fòk te gen yon revolisyon, fòk te gen yon sistèm ki an plas, yon sistèm ou miyon wè ki ap mal mache, e pou nou pa di tèlman ap mal mache tou, yon sistèm ou vle gen yon amelyorasyon ou vle pote. Donk, revolisyon endistriyèl la, se pa paske li pa te, lè revolisyon endistriyèl la te fèt, w ap pral wè, lendistriyalizasyon pou pase a lenfòmasyon, se pa paske endistriyalizasyon pa te bon. E sitou nou aprann sa nan Mejoramiento. Chak sa ki fèt, ebyen se apati de yon sistèm ki te egziste, pre-egziste, ebyen la vin gon amelyorasyon. Donk sètadi ke la nou vin pase dan lè de lenfòmasyon, kote ke nou vin gen bagay yo pli rapid, yo vin pli aksesib, enfòmasyon yo vin pli dramatize, kote ke ou kapab gen aksè a yon seri de bagay. Donk la, nan syèk de lenfòmasyon, pou yon moun pale de revolisyon, fòk ou byen konnen sa w ap di a, fòk ou gentan ebyen, sible sistèm ke w pral revolisyone a, epi ou menm fòk ou gen de mekanis ki plizoumwen dramatik e ki gen yon sa k rele yon amelyorasyon, fòk moun k ap gade sa w di w pral fè a pou yo wè gon plan ki byen estriktire, yon plan byen defini, byen espesifik, e men a ki bi m vle atenn. E lè w fin atenn li ankò, pou w atenn li fòk ou gen yon kontwòl pou ke sa w di w pral fè a pou li pa dewoute nan men w. Donk sètadi ke nou pa kapab pale de yon revolisyon nan syèk de lenfòmasyon sa, nan syèk sa ke n ap viv la, sitou ke kounye a la tout enfòmasyon jan nou di yo la aksesib nan yon segonn, tout moun ap gade w, tout moun ap wè sa w ap fè, lemonn ap swiv ou. Donk sètadi li vin gen de defi devan lè gran revolisyonè dan se tan la. Donk avan, se pa te konsa, gen anpil revolisyonè ki pase, listwa pale nou de yo, men kounye a la, revolisyon yo fèt, ebyen spontane. Otomatikman, w ap fè revolisyon, lemonn ap gade w, y ap wè kisa w pral fè, ki mekanis ou pral itilize, paske nou nan syèk de lenfòmasyon. Donk, li vin gen plis, ebyen, egzijans kont yon revolisyonè oubyen nenpòt tip de revolisyonè, swa politik ki di mwen vle fè yon revolisyon. Ou gen anpil defi devan w, ou gen anpil metòd syantifik pou itilize pou kapab atenn bi ke w vle atenn nan. Trè byen. Sa vle di ke, si m byen konprann ou, nou menm Ayisyen, nan kontèks pa nou, nan kilti politik pa nou, lè n ap pale de revolisyon, nou sèlman wè moun nan desann nan lari, l kraze, l brize, li di aba entèl, li fèmen lekòl, fèmen lopital, bloke peyi a. Sa vle di ke konsèp, bon, se pa menm konsèp menm, reyalite revolisyon swadizan nèg yo toujou fè an Ayiti a, se di fòk nou ta konsilye l, fòk nou ta vrèman konsilye l avèk revolisyon jan l fèt kounye a, revolisyon nan tout domèn. Ou gen revolisyon nan edikasyon, revolisyon nan pwodiksyon manje n ap manje, revolisyon nan tout bagay. Men nou poko ka ale trè vit a cheval. Èske se akoz nou te fè yon revolisyon istorik kont sistèm esklavajis la, ki te nesesè lè nou te fè l la jan nou te fè l la, ki fè ke kounye a depi yon moun di l pral fè, depi yon moun di l pral fè revolisyon, l panse se kraze brize, e nou pa janm evolye. Èske se sa k fè nou pa janm evolye oubyen nou gen move politisyen oubyen nou gen move laprès, move entèlektyèl ki fè nou pa evolye pou nou konprann ke revolisyon nou dwe fè kounye a, se yon revolisyon adapte nan kontèks aktyèl ki ta dwe met peyi a sou vwa de devlopman? Ya, egzakteman, enjenyè Guito, ou di mwen pou m rejwenn ou, se gen sa k rele nou pa resikle. Dayè, revolisyonè ayisyen yo tou, yo pa resikle. E menm lè yo ta va konnen, ebyen, estrateji yo, jan m di w la, yo pase odela. Se sa fè ke y ap toujou mennen pèp la a yon bi, ebyen, ki pa bi final la vrèman. Se sa fè w pral wè alafen de listwa, w ap wè menm moun ki di w li pral fè revolisyon, w ap pral wè se pa te janm sa l te vle vrèman. Toujou gen de bagay ki kache. Paske fòk nou di w ke revolisyon yo, e tout revolisyon, ou konn sa byen, ebyen nan syèk ke n ap pale la, i gen yon mekanis, i gen yon metòd ki byen defini, se pa yon bagay ou pral voye monte, e gen de estrateji ke pou pase pa li menm, pou tout moun ka wè vrèman, ok, m te gen tèl sistèm, ebyen men ki revolisyon m vle fè pou m kapab vini avèk yon lòt ki pi bon e ki pi meyè. Paske nou di w pa ka gen revolisyon si sa w pral vin avè l la li pa meyè ke sa ki la avan. Sa se premye bagay nou vle pou moun konprann. Lè w di m yon revolisyon, fò ke sa ke w pral vini avè l la, sa ke w pral fè a, fòk tout mekanis yo abouti a yon bagay ki meyè de sistèm ki ke ou menm ou di ou pral revolisyone la. Donk se gran defi sa yo ke jiska prezan ni le pèp ayisyen, ni moun ki di y ap fè revolisyon yo, yo pa update yo, yo pa adapte yo, enjenyè Guito, ebyen a revolisyon sitou nan lè sa a ki vin trè difisil, kote w nan lè de lenfòmasyon, kote w ap pale, tout moun gen fason pou tande ou, lemonn ap gade ou, donk se yon gwo defi ke yo gen, nèg yo toujou rete nan menm metòd akayik la, e vwala ke mwen menm m toujou ap gade yo anba linèt, paske m konnen ke bi ke yo di a yo p ap janm ka atenn li, toujou gen de bagay ki kache. Ok, trè byen, nou byen konprann la, men m panse ke petèt fò nou fè yon lòt emisyon pou nou byen chita sou revolisyon pou nou esplike pèp ayisyen an. Paske nou fè yon revolisyon an 1804, sa se te yon lòt tip de revolisyon. Jan w pale a, revolisyon nou bezwen kounye a, si ta dwe gon revolisyon, ta dwe, on plan ta dwe byen defini, e se pa ta on revolisyon jan nou toujou fè l d'une façon habituelle la, se ta pou nou ta chèche on fason pou nou mekanize lagrikilti, n'est-ce pas, pou nou konstwi de gran baraj, pou nou kenbe dlo, konstwi on sistèm dirigasyon. Sa se ta konplètman e sa pou l ta ye. Men, m konprann ou trè byen. E m pral fè on ti tranzisyon paske kote nou bezwen antre a, se pèsonaj e Guy Philippe, menm jan ou di, anpil moun toujou parèt, yo di y ap fè on revolisyon. Men yo menm, kou afè yo fin bon, kou bagay la fin fonksyone pou yo, vrè mas ki bezwen revolisyon an, ki pwoblèm fondamantal yo toujou la, pwoblèm yo toujou rete menm jan. Mentnan, kijan w ka mete an pèspektiv pou nou l'apparition de Guy, réapparition, la résurgence de Guy Philippe sou sèn politik la prèske menm jan l te parèt an 2004 la, epi l ap pale de revolisyon? Ok. Donk, nòmalman, pèsonaj la, si nou ap etidye pèsonaj la, se ex-senatè Guy Philippe, se yon pèsonaj nou konnen ki te fè aparisyon, e sa fè m renmen lè w di reyaparisyon, an 2004. M sonje ke mwen menm te ap fè bak 2, lè ke, ebyen, pèsonaj la ta pral parèt pou li te pote revolisyon kont, ebyen, le prezidan Aristide. Donk, se te yon revolisyon, e m te kapab di ki te gen yon estrateji militè, kote ke objektif yo se te dezame polis la, pou yo te kapab mache pran tout komisarya pwovens. Donk, se sa k fè nou di revolisyon sa yo, yo toujou rete nan fason akayik, se te avèk yon bagay ke m te viv, m te Okap, m te tou piti, lè ke komisarya t ap kraze, fè polis kouri, e pou te kapab demantibile, ebyen, rejim Aristide la. Donk, pèsonaj sa li menm, li te arive atenn bi li, byen ke se pa te sa ke pèp la t ap atann, paske quel est le résultat de cette révolution? Nou te kapab di c'est le pire. Donk, nou toujou di sa, le pire, paske revolisyon yo toujou dwe abouti a des résultats positifs. Aprè 2004, ou pral wè se la, ebyen, ke peyi a pral tonbe, ebyen, nan katchouboum, kote ke tout e pral bon nesans avèk de baz, kote ki vin konvèti a gang, ebyen, si teritwa ayisyen. Donk, la, nou kapab di, èske sa se te yon reyisit oubyen echèk? Ebyen, si nou fè analiz e dè fè, nou kapab di se lechèk total, l'échec total de cette révolution en 2004. Donk, vwala ke pèsonaj sa li menm ki retounen la ankò, ebyen, an 2023 pou rive 2024 la, kote ke li pase nan pil pwovens ap fè pwopagasyon, e nou menm se toujou estrateji sa yo itilize, fè pwopagasyon, pale, men quel est le plan? E èske si nou kanpe sou sa l te fè 2004 la, sa deja montre nou èske nou dwe gen yon konfyans ankò a yon moun konsa ki di li pral fè yon revolisyon, piske nou toujou di sa, ebyen se aksyon anteryè yo ki pral fè m wè èske jodi a si w di w pral fè yon bagay, l ap nòmal. Donk si ke sa k te fèt an 2004 la, nou di se te lechèk total, e pèp la te viv li, tout moun te viv li, donk èske kounye a la nou pral fè? Nou wè se menm pwopagann yo, sèlman ki gon estrateji ki yon ti jan e kache, e poko gen zam ki pran, men w ap wè, pase Wanament, sou kanal, nan tout pwovens, kote gen yon gwo pwopagasyon, se tout bagay k ap pale nan tout pwovens yo, sou teritwa ayisyen an, kote ke, ebyen, pèsonaj la li menm li vle fè yon revolisyon, ebyen, men kont kisa? Kont kisa? Dayè, nou di sa, revolisyon sistèm ayisyen li vrèman konplèks, li vrèman konplèks, jodi a, e revolisyon fèt sou le plan éducatif, sur le plan alimentaire, sur le plan médical. Donk, èske li menm, e senatè a li menm, li gen kapasite, ebyen, pou l defini yon plan, ebyen, byen estratejik pou li kapab, e ki mekanis, èske gen mwayen an men pou l vrèman manyen sistèm nan, jan sistèm nan malad la kounye a? Sa se la grande question. Donk, jan pou nou reponn, retounen a reponn a kesyon an, lèks-senatè Guy Philippe se yon sitwayen, ebyen nou konnen an 2004 ki te fè yon revolisyon ki pa te abouti, èske kounye a la ankò nou kapab mete yon konfyans total, kapital nan yon pèsonaj konsa pou nou di ke revolisyon li menm li pral fèt e li pral pote yon rezilta pozitif pou Ayiti? Sa se la grande question. Ok, trè byen. M byen kontan jan w abòde sa, paske an reyalite, li toujou di yon pèp ki bliye istwa l, li kondane. E si an 2004, Guy Philippe te parèt sou teren an, li te fè yon similak, epi pa kowensidans, an 2024, nan menm epòk la, prèske yon jenerasyon aprè, li di l parèt li pral fè menm bagay la, sa vle di, nan domèn psikoloji politik, se ke li konstate echèk li. Sa vle di li konstate echèk li, si Ayiti est un pays sérieux, ou pa t ap menm tande pale de yon moun konsa, paske si 20 tan de sela ou te fè yon bagay, li pa t fonksyone, epi kounye a ou di w pral repete l, sa se lafoli. Sa vle di sa, mwen rejwenn sa w di a, kote w di, li te parèt deja, li te fè l, li te di l fè l, pa t vrèman gon estrateji, oubyen sa, li te konnen sa l t ap fè a, se tankou pèp la, paske pèp la toujou itilize tankou yon, li nan mitan, se li menm ki absòbe chòk la, epi tout moun regle afè yo. Mentnan, yon bagay m te vle, yon kesyon m te vle poze w. Èske nou menm sa, aprè 1804, paske 1804 nou klè sou sa, e te yon revolisyon, tankou jan w di a, nou te batay kont yon sistèm esklavajis, nou chavire sistèm sa, e sistèm sa pa egziste ankò. E depi tan sa, nou chanje limanite. Men depi aprè sa, èske tout sa nou rele revolisyon e pa gè sivil yo ye? Yeah, e nòmalman, wi, Guito, se sa k fè m sot di w, nan syèk sa a, gen yon revolisyon adapte k dwe fèt. Ou te di depi nan kòmansman. Se ke premyèman, moun ki di y ap fè revolisyon pa janm gen mwayen nesesè yo. La revolisyon 1804 te gen yon sistèm ki te byen idantifye ki te rele le système esclavagiste, kote kolon fransè yo t ap manipile ebyen nwa esklavaj esklav yo, yo di non yo pa dakò l, ebyen Desalin pral alatèt yon revolisyon ki pral ba w ebyen yon libète dè nwa e jan w di la sou tout planèt tè la kote ke tout peyi konnen ke Repiblik Dayiti te fè yon revolisyon ki make dan listwa. Donk se te yon plan ki te byen defini, te gen lè mwayen nesesè e ke tout moun te abouti a plan. Donk jounen jodi a, lè ke ou di ou pral fè yon revolisyon kont yon sistèm ke ou pa renmen, men kèl son lè mwayen nesesè ke otè a li menm li gen nan men l, li pa gen mwayen. E nimewo 2, le contrôle de cette révolution. Kòman ou pral kontwole revolisyon an? M pa konnen si w konn ap swiv yon manifestasyon ki ap fè an Ayiti pou yo kont rejim. Byen ke depi pwogram imanitè Biden nan parèt la, sa fè lontan pèp la pa fè manifestasyon ankò. Ou konprann? Depi 2023, depi janvye 2023, le prezidan Biden anonse, ebyen, son pwogram imanitè, fòk ou wè ke pèp la li menm li pa fè manifestasyon ankò. Paske tout moun ap wè kòman yo kapab e kite peyi a. Donk sa se yon bagay ki apeze pèp ayisyen. Men w ap wè tout manifestasyon ki dewoule depi sou le prezidan Jovenel ki a ete asasine, se de manifestasyon non kontwole. Donk lè ke nou menm nan jeni nou konnen sa byen, lè ke ou gen yon plan, fòk ou ka kontwole l pou ke bi ke ou fikse a pou l pa dewoute nan moun. Non manifestasyon. Yon ansanm de moun, gen moun ki vini se pou voye wòch, pou kraze, gen moun ki vini se pou li jis defoule l, gen moun ki vini tou se jis kapab ebyen e pase yon tan. Donk sa vle di ke w ap wè tout otè yo k ap mennen yon revolisyon, premyèman, premye pwoblèm nan ki genyen yo pa gen yon mwayen nesesè yo, Ou wè sa m di w la? Yo pa gen yon plan defini epi yo pa konn kòman pou yo kontwole l. Ou pral wè sa k pral rive avèk le senatè Guy Philippe. Donk, l ap fè pou pwopagasyon, gen anpil moun ki bezwen defoule yo. Nou t ap gade sou kanal la, Wanament, sitou se yon zòn m konnen, lafoul è trè emosyonèl. Yo jèsman ap aplodi. Men alafen, ta fè yon ti ankèt avèk moun sa pou yo montre w, di yo konsa, kisa yo konprann de revolisyon, anyen yo pa kapab di. E se la a, ou pral wè ke nou toujou ap mennen de bagay, ebyen de revolisyon, oubyen de manifestasyon ki san sans, ebyen sèlman kraze brize, apre sa, yo bliye lojektif. Yo bliye lojektif. Nou pa bezwen de moun ki ap fè pwopagasyon sèlman, nou bezwen de moun ki ka anrejistre nan sèvèl tèt pèp la le but de cette révolution, ki plan ki gen, ki estrateji pou l pa dekontwole nan men w. Mwen menm se sa fè ke nan tout tan m fè, m ap swiv e nèg sa yo, bagay yo toujou dekontwole nan men yo paske y al kanpe sou emosyon pèp la pou yo fè yon bagay, pandansetan bi kache ke yo gen pèp la pa janm konnen. Lobjektif, li pa janm konnen l. Toujou gen yon entansyon ki kache. Donk se sa k fè ke jan pou nou reponn ou an, revolisyon 1804 la ki te yon bèl revolisyon, men apre sa, tout sa nou fè yo se teyat. Se teyat, egzakteman. Paske revolisyon an li menm, li metodolojik, li gen yon metòd pou w kapab egzèse, pou w kapab arive atenn li. Ya, men w sot di yon bagay ki enpòtan. E pa revolisyon vre, se yo gen objektif yo, yo gen pwojè yo kache pou yo fè distraksyon, yo itilize yon pèp ki grangou, yon pèp ki inyoran, men e pa menm, e pa revolisyon tou, ni tou e pa konnen yo pa konnen kijan pou yo fè l, se ke yo fè l jan yo menm yo deside pou yo, yo gen afè yo y ap regle. E se konsa l toujou ye depi nou menm, depi nou tou piti, nou tande pral gen revolisyon, nou toujou yon gwoup moun ki parèt, yo fè dife pay mayi, lè yo fin rich, yo fin regle afè yo, epi peyi a pi mal. Mentnan, sa pral mennen m fè yon lòt tranzisyon pou nou rive nan yon kesyon, paske nou toujou sou pèsonaj Guy Philippe ki te eli senatè, pa vre? Ok, mentnan, kesyon m, kote m prale avèk kesyon sa, se ke nou gen Guy Philippe, alò, m ta renmen konnen ki sa w panse de sa. Tankou Guy Philippe, li te nan peyi Etazini. Li pa yon nèg ki t al etidye pou l te vin ede peyi l. Li pa yon nèg ki te atenn, ki te fè yon gwo dekouvèt, yon gwo envansyon nan peyi l epi l al espesyalize pou l tounen. Tankou nou konn gen de politisyen ki ale lòt peyi, yo fè yon metriz, yo fè yon doktora, yo tounen. Se yon moun ki te nan prizon epi ki deklare l te koupab pou yon bagay ki pa bon. Epi l rive swadizan yo resevwa l tankou yon ewo. Jan de imaj sa yo, ki enpak ou panse yo genyen sou imaj yon nasyon ki vle pou yo respekte l, ki mande pou yo respekte dinyite l kòm pèp? Se trè bèl kesyon, e nòmalman li gen yon aspè jiridik pou nou eseye konprann nan ka senatè a. Senatè a, se te yon senatè ki te an fonksyon, ebyen ki te arive arete, ebyen remèt pa lajistis amerikèn. Donk, kisa lalwa di? Ebyen, lalwa li menm li klè. Donk la, li vin gen yon aspè e doub ladan. Èske nòmalman li pa ta dwe, lajistis ayisyèn pa ta dwe tande li, odisyone li? Se sa la kesyon. Piske, ebyen, li retounen, èske yo pa ta dwe odisyone li? Donk, nou te sèlman wè ke li te pase nan DCPJ, epi apre sa, li libre libè. Donk la, mwen menm toujou di gen yon fay nan sistèm jiridik an Ayiti. Se sa fè ke w ap wè la Repiblik Dominikèn, yo arive gen sa klè. M pa sonje le senatè ki te gen yon pwoblèm, ki te gen menm chaj sa yo ki te gen sou li. Ebyen la, Repiblik Dominikèn te di yo menm yo an mezi pou yo kapab jije sitwayen. Yo pa t bezwen yon lòt peyi pou te kapab jije li. Donk la se yon fay ke nou genyen, ke nou bezwen ranje. Se sa fè ke jounen jodi a, lè n ap pale de yon revolisyon, nou gen yon pakèt bagay pou nou kapab chanje. Premyèman, e se la ki vin bay yon deriv, kote ke w ap pral wè, menm li menm, sitwayen an, li di ke se yon abi ke yo te fè l. E w ap pral wè avoka li menm, k ap plede pou li menm di w sa tou, paske lajistis ayisyèn pa janm kondane senatè a kòm yon moun ki te koupab. Èske w konprann? Donk, premye moun ki ta dwe odisyone, se te sistèm jidisyè ayisyen, e jiridikman palan, ta dwe odisyone l. Men non, sa pa te janm fèt. Donk, sa vle di tout sa yo, enjenyè Guy, se son de fay ki genyen nan sistèm jiridik la, ki bezwen ta va aranje, e se sa fè w ap wè jan de bagay sa yo lè yo fèt, ebyen la, li vin jwe sou feblès jiridik la pou moun nan vin parèt kòm yon sitwayen ki nèt ladan. Wè, donk si w ap swiv byen, si w ap swiv byen, anpil, mwen t ap tande avoka l ki t ap pale, ebyen, e le mèt Renan Georges, je crois, ebyen li montre w pa A plis B, sitwayen li menm li pwòp. Paske jistis ayisyèn nan poko te janm, pa t janm oze bay okenn chaj ki te pran kontre li. Ban m ajoute yon bagay la. La gon deriv. Ban m ajoute yon bagay. Ann etire sa avoka l di. Dènye moun pou m ta al tande k di yon bagay pou m ta ba l enpòtans, se swadizan avoka sa w sot mansyone la. Men mwen menm, kesyon pa m nan, se lòske w gen yon moun, se yon prizonye li ye, li admèt devan yon sistèm, li admèt, li ekri nan tout atik, li admèt tout sa l te konn fè. Epi li menm se prizonye sa w vle yon gwoup moun ap pwojte tankou yon ewo. Alò, m poze w kesyon sa, kisa sa ta vle di nan imaj yon peyi? Non, non, nòmalman, si nou ap reponn dirèkteman, dirèkteman, li parèt kòm tankou nou vin pa gen lidè ankò. Alò, se sa k fè otrefwa m t ap pale avèk yon zanmi m, li di jan Ayiti vin ye la, kèlkeswa moun kapab kanpe, li di l ap fè yon revolisyon. Paske nou vin gen yon pwoblèm, m te deja di w sa nan emisyon, nou vin pa gen lidè. E sa te rive avèk yon pèp, Labib, m kwè pèp Izrayèl la, e pa pèp Izrayèl la non, te rive e kote ke Bondye te vin ap chèche yon lidè li pa ka jwenn. E se yonn nan bagay ki kritik lè yon nasyon vin gen fot e vin gen karans lidè, lidè lakay. Donk sa vle di ke nou tèlman rive nan yon nivo la ki kritik, kèlkeswa moun yo ban nou, nou bat bwavo pou li. M pa konprann si m vle pou konprann analiz ke m ap fè. M konprann ou, m konprann. Paske tout moun ke swadizan n ap di ki bon yo, se swa yo pe la, dayè mwen menm e pa voye monte n ap fè. Ann pran egzanp legliz ann Ayiti kòm yon enstitisyon yo di ki pli moral, ki gen plis moralis, ki biblik, ki gen tout bagay yo nan men l. Men, w ap wè pifò lidè sa yo, tout bagay k ap pase, moun nan di w se pa mele l. Nou se yo sèlman preche le wayòm de Dye. Donk sa vle di yo pa moun, legliz pa montre moun yo ke yo sitwayen avan, ke menm lè yo kretyen men yo gen yon devwa sivik yo pou yo ansènye ebyen kretyen yo, w ap wè tout moun bouch be. Ebyen lè nou fè silans, ebyen moun nou pa te vle yo, se yo k ap toujou ka vin pale. E lè yo pale yo menm, n ap oblije pe bouch nou, nou menm ki di nou gen konesans yo. Paske sa fè depi kèk zane, ebyen moun ki di yo gen konesans yo, otrefwa m te di l, moun ki di yo konn li yo, yo pa tande yo. Jounen jodi a mwen menm avè w la n ap fè edisyon, m ba w garanti la nou lage l la. Nou goumen anpil pou nou gen vyou, paske n ap di de bon bagay. Pandansetan, nenpòt nèg la ki vini kanpe la, l fè yon bagay TikTok la, li vire senti l, talè l gen 1 milyon vyou. Donk se sa, se sa nou vin tonbe ladan. Dayè, nou vin gen yon imigrasyon masiv ebyen de kouch entelektyèl la ki de nan Repiblik Dayiti kote ke w ap wè chak ane, chak mwa k ap pase, ebyen gen anpil sèvo k ap kite peyi a. Yo vin fè, se sa fè ke m di, lè Guy di li pral fè yon revolisyon, m ri paske revolisyon kont kisa? Paske gen anpil bagay pou manyen. Donk se yon peyi, enjenyè Guito, jan w di a pou reponn a kesyon nan, se yon moun, si se yon peyi ki t ap byen mache, misye pa t ap menm ka menm parèt pou l vin di li vin fè yon revolisyon. Men pandan ke nou menm se ranse n ap ranse, nou vin pa menm ka di yon nasyon pou nou pa gen lidè, nenpòt moun toujou renmen pran ti egzanp sa, si se yon pè familyal ou ye, ou mache ou bwè klèren, w ap antre lakay ou a 11 è diswa. Ebyen, nenpòt vakabon kapab antre nan kay la a 9 è, fè nenpòt bagay jan li vle, paske ou menm se klèren w ap bwè deyò a. Si se klèren w ap bwè, w ap antre a 11 è minwi, epi y ap vini yo antre, yo fè tout sa yo vle, epi kan yo fini y al fè wout yo. Donk se sa k pase ak peyi Dayiti, se yon lakou ki vin pa gen lidè ankò, sa fè konprann tout nèg ki di yo entelektyèl yo mèt pe bouch yo, paske yo pa regle anyen. Yo pa regle anyen. Donk se sa ki vin bay aspè pou wè moun sa yo vin parèt epi yo kapab fè. E pa etone w, pa etone w ou kapab wè li vin popilè, e deja popilè nan tout kote l pase, tout moun ap mache dèyè l malgre ke se yon bagay jan nou di w la ki ka pa rive abouti. Li gen yon bagay ki kache ke nou menm nou bezwen konnen. Donk se pou m te kapab reponn kesyon nan, li pa ta dwe fèt, men se nan ki nasyon l ap fonksyone. Egzakteman. E plis tou. E l ap toujou fèt, e l ap fèt pi mal toujou. Toutotan nou pa konnen. Youn nan bagay m vin panse, m vin rann mwen kont ke, e depi an Ayiti, yon moun gen kòb pou bay kleren, pou bay tafya. An Ayiti vre, nou pa ka defini kilès ki popilè avèk kilès ki pa popilè, ou konprann sa m di w la? Paske, si, gen moun yo fè dè santèn de milyon de dola nan politik. An jeneral, politisyen ki vòlè konbyen santèn de milyon dola, ou wè yo rele l lajistis. Wè ki moun ki kanpe devan jistis la ki di devan tribinal la menm, li di l pa ba l vag. Mentnan, e menm jan tou, yon nèg ki admèt li t ap fè tout kòb sa yo nan sa k pa bon, ou pa konn, nèg la bay diri, l bay kola, l bay, epi ou tande, epi se konsa, epi vin gen yon mouvman tou, ou vin konfonn, ou pa konnen si moun nan popilè avèk si l pa popilè, paske sa fè depi lontan, tout nèg ki rive o pouvwa an Ayiti, l te mèt senatè, l te mèt depite, e pa yon eleksyon vre k met nèg la, se kout kòb, kout ki mete nèg yo o pouvwa. Sa di la, m dakò avèk ou, men kote m pral tounen avèk ou, sot di yon bagay ki enpòtan. Des institutions religieuses, li te mèt legliz katolik, legliz pwotestan, men sitou legliz pwotestan an Ayiti. Kounye a, pifò nèg ki rele tèt yo pastè, yo pa preche pou moun. Sa vle di pou yo ta konsyantize yon nasyon konsènan enpòtans lidèchip, paske nan Labib gen anpil egzanp de lidèchip, Neyemi, Esdras, tout bagay sa yo se gwo egzanp de lidèchip. Ou te ka panse ke lidè relijye Ayiti yo, yo te ka met ansanm, yo fòme yon baraj, yo fòme yon ranpa. Men pifò nèg sa yo pa, e pou TikTok wi y ap preche. Yo tout bezwen di yon bagay ki pou fè hit sou TikTok, epi yo koupe l, yo mete l sou TikTok, sa vle di menm la ankò, gon vid. Se nou gon pwoblèm sosyetal. Nou gon pwoblèm sosyetal kote e tout kote ki vasalize, l te mèt enstitisyon relijyez, enstitisyon etatik, gon vid total. Se lè pou m rejwenn ou, kote ou di menm legliz pwotestan, pastè yo gen mikwo nan men yo, gen anpil moun devan yo, ou tande y ap pale bagay ki ta dwe ap diskite nan diskotèk, sa vle di ke nasyon ayisyèn totalman, nasyon an li dekonsyantize, gen yon l'expropriation de la conscience haïtienne. La m dakò avèk ou. Nou prèske fini, men m pral fè yon ti tranzisyon tou piti ant Guy Philippe, Ariel Henry. Paske, ou wè an Ayiti, gon jwèt nou gen dwa pa konprann. Ou pa, lè m ap analize byen, ou ka rann ou kont, Guy Philippe ki prèt tankou dife pay mayi la, se pou Ariel li bon, wi. Paske m pa tande y ap pale. Paske, pandan gon distraksyon sou Guy Philippe, Ariel Henry ap regle afè l. M pa tande anyen k ap pale de kilè eleksyon ap fèt an Ayiti, si Ariel ap remèt pouvwa. Sa vle di, nou pa konnen ki jwèt k ap jwe la. Kisa w wè kòmsi de antre Guy Philippe pa rapò a Ariel Henry ki ta dwe ale, paske nou pa konnen kiyès ki bay Ariel Henry pouvwa, nou pa konn pou kilè l la. E si toulède mesye sa yo t ap travay pou menm patwon, nou ka pran nan won san n pa konnen wi. Nòmalman, se sa fè ke mwen menm m di sa, si n ap eseye, se sa fè m ri nèg yo lè yo di yo pral fè yon revolisyon. Pa egzanp, di w kont kiyès ou pral fè l. Pase gen anpil moun lè yo ap gade peyi Dayiti, yo wè Ariel Henry. Ariel Henry pa menm yon yota nan sa k ap pase a. Pase kiyès k ap manevre sistèm nan? Se sa fè ke nou pral fè yon ti gade pou nou reponn ou, jan yo pale de pèp la distrè. Le prezidan Jovenel Moïse, ki asasine sou pouvwa la, ebyen, mwen menm m viv manifestasyon, m konn ap al travay. M pase nan pil koridò pou m rive nan destinasyon mwen, tèlman te gen peyi lòk. Mwen gen dezyèm pitit mwen lè pou l fèt se anba wòch, boutèy nou pase, se son de sitiyasyon veki. Pèp la li menm te rete la, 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 paske lè sa a, te gen yon moun omwen ki vle manyen sistèm nan. Moun sa li menm k ap di de bagay ki kont sistèm nan, w ap wè yo te itilize pèp la pou te kenbe l la, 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 la. Ebyen, m vin di w ke, piske kounye a la, ebyen, le premye minis Ariel Henry li menm, li pa atake sistèm nan, w ap wè gen anpil distraksyon k ap fèt. E distraksyon sa yo k ap fèt la, se pou mete pèp la poze, sistèm nan li menm, moun k ap jere sistèm nan, pa gen okenn risk, pa gen okenn menas kont sistèm nan, tout bagay ap fonksyone byen, tout bagay trankil. E jan w di l ankò, ebyen le senatè Guy Philippe ki vin vini la ankò, tout sa yo se distraksyon ankò pou kapab ebyen negosye yo, epi a la fen de listwa, w a pral wè, epi pa te gen anyen serye ki t ap regle. Paske gen yon bagay pou w konprann, lè sistèm pèp ayisyen an li menm jan ou sot di l la, lè w fin retire tout konsyans yon pèp, ou fin dezenfòme. Dayè n ap viv dans le siècle de l'information, pèp ayisyen pa enfòme. Le pèp ayisyen pa enfòme, m di w tout videyo ou wè n ap monte la w pral wè, pe de moun ka pral ba sa enpòtans, mwen menm fò m di sa. Se yon pèp ki vin dezenfòme, kote yo ka jwe sou emosyon l rapid. Paske sa k rele analiz la, li pa egziste. Li pa egziste lakay yo. Yo pa kapab analize, yo pa kapab wè le poukwa e le kòman, yo pa fè l. Donk se yon pèp ki vrèman emosyonèl. Donk w ap wè, moun k ap dirije sistèm nan toujou vin avèk de distraksyon pou jwe sou emosyon pèp la, ebyen pou fè ke, ebyen sa yo vle fè a, yo fè l. E ou pral wè, jan m di w la, Guy Philippe li menm, tankou yon sitwayen, jan w sot di la, kote gen jistis ki t ap fonksyone, si pa t ap menm ka parèt sou sèn pou di l ap fè yon revolisyon. Ebyen, pandan ke fay nou gen an ba l aksè pou l parèt, l ap distrè pèp la, li distrè pèp la, ebyen jiskaske pèp la bliye si te gen yon eleksyon ki pou fèt. Ou ka rive an 2030, pa janm gen eleksyon, epi tout moun ap voye aplikasyon nan pwogram imanitè pawòl, ap voye nan pou Brezil, epi tout moun ap vanse, se yon distraksyon. Donk se sa fè ke mwen menm, m pa yon sikològ de la foule, men mwen menm konprann yo, e se sa k rive, lè yon nèg fin dezabiye yon sistèm, li fin dezabiye yon pèp, li fin dekreme nasyon, tout krèm nasyon moun sèvi te ka panse li fè yo pete kouri ale, ebyen la, sistèm nan vin san defans, se tankou m te kapab di globil blan yo fin elimine, w ap wè viris la, li antre, li fè sa l vle paske pa gen okenn defansè, pa gen okenn moun k ap analize ankò, pa gen okenn moun ki kapab poze le poukwa, ebyen a yon bagay lè yon nèg vin di l, tout moun se danse epi finalman pa gen. Egzakteman. Danse, danse rara, danse kanaval, kounye a se danse sou TikTok san yo p ap di anyen serye. Ou sot di yon bagay ki enpòtan la. Mwen genyen kèlke lòt Ayisyen m gade ki fè yon seri de pwogram de refleksyon. Pa vrèman gen piblik k ap tande refleksyon, k ap tande analiz, k ap tande ki pou eseye konprann. Men, moun ou wè ki kòmsi nan yon tandans emosyonèl, ki pa vrèman gen yon fondman dèyè li, w ap wè se dè milyon. E ou sot di yon bagay ki enpòtan tou pou nou mete avèk li. E nou menm ann Ayiti, nou vin sibi sa k rele la fuite des cerveaux. La fuite des cerveaux à tous les points de vue, d'une façon exagérée. Kote ou gen medsen, ou gen medsen de pwofesyon, enjenyè de pwofesyon, avoka, m pa pale avoka tèt bòchèt tankou André Michel, kòmsi avoka de pwofesyon, pwogram imanitè, TPS, viza, pran tout nan men w. Sa vle di ke nou nan yon sitiyasyon ki delika, kote tout moun se emosyon, rara, kanaval. M panse, e poutèt sa ou gen rezon lòske w di ke si yon moun ou pa nan domèn sa a, moun prèske pa tande w, e nou menm pèp ayisyen an, pèp ayisyen pa vrèman gen, nou pa li anpil, ayisyen pa li anpil, ayisyen ta dwe pwize analiz li oubyen sans de patriyotik li nan laprès, nan moun k ap pale. Laprès ayisyèn li pa diferan non de politisyen yo nan sa y ap fè. E piske anpil moun ki nan rezo sosyo, yo pa vrèman wè yon pwogram pou yo ede pèp la, yo plis wè vi. Paske tout moun konn kijan pou yo fè vi, gen moun ki gen dwa pa vle fè l. Sa vle di ke d'une façon ou d'une autre, ou wè jis kote kòripsyon an rive. Kòripsyon an rive nan yon nèg ki gen yon pwogram. Li konnen pou l edike pèp la, men l konnen si l edike l p ap jwenn anpil moun ki gade l. Li lage l nan emosyon, nan bagay sa yo ki mete nou kote n ye la, kounye a pa gen pyès sans de refleksyon, kote pèp la pa menm ka konprann. Gon seri de bagay l ap fè jodi a, se li menm ki pral peye konsekans la. Nou te fè l an 2004, men n ap peye konsekans la pou jis kounye a la. An 2004, Jean Bertrand Aristide pa t yon bon prezidan, men si Guy Philippe pa t patisipe avèk laboujwazi, avèk lòt gwo patwon yo pou l te chavire Aristide, nou pa t ap la non. E pèp la pa konprann sa, jodi a, li nan menm bagay la. Mentnan, m konnen nou pa t vini pou n pale anpil, m pa konnen si w vle ajoute yon dènye ide an tèm de konklizyon, epi n ap kite l la, nou pataje l a moun ki vle gade l, y a gade li, epi n a kontinye aprè. Wè, nou di w nòmalman, enjenyè Guito, nou vle remèsye w sensèman pou inisyativ sa w pran. E ou menm se yon kamarad nou te toujou ap swiv. E dabò, e avan menm ou te envite nou sou chanèl la, nou te toujou di, bon, fòk nou kapab bay patisipasyon nou nan oryantasyon ke w ap bay pèp ayisyen an, kòman w ap eseye wè kòman w kapab mete enfòmasyon, piske jan nou di w la, e le siècle de l'information, yonn nan bagay ki enpòtan pou nou kapab, ebyen, fèmen pou aswè a, e ou pral wè pwopagasyon yo fèt rapid kounye a. Se sa k fè nou t ap di moun yo, nan syèk de lenfòmasyon w ap viv la, e w ap wè move bagay yo sikile pi rapid. Pa egzanp, yon nèg la, w ap wè la revolisyon senatè a li menm li di l ap fè la, ebyen w ap wè tout rezo sosyo se sa k ap pale. Donk, sa vle di ke yo kapab rive rapid sou tout kwen peyi a. Ou wè, kote ke mekanis sa a, zansèt nou yo pa te menm genyen l. Donk sa vle di ke si w pa al fouye liv revolisyon 1804, ou pa menm ka konnen l. Men lè yon nèg di w l ap fè yon revolisyon, ke l te rele revolisyon, ki pa t janm revolisyon, w ap wè li ka rive sou tout moun a kèlke segonn. Donk se sa fè ke w ap wè se la ki vin yon gwo danje, kote nèg yo itilize medya sa yo pou yo kapab, ebyen, e pran pèp la pi rapid e ke yon pèp ki pa menm fòme ki pou te konnen sa k rele yon medya sosyal, paske yo poko janm fòme pou sa, ebyen la w ap wè nèg yo itilize mekanis sa pou yo kapab gen pèp la pi rapid. E se la le danje. Mwen menm si gen yon pi gwo danje mwen wè ki ap pase, se paske yon pèp ki pa fòme, ebyen nèg yo itilize yon medya sosyal, w ap wè nenpòt nèg ki lage, epi moun yo bezwen al gade, epi yo sansibilize moun yo pou yo ale avè l. Pandansetan, moun ki plase yo, jan w sot di a, avèk la fuite des cerveaux des intellectuels ki pou ta va di de bagay pou enstwi moun yo, yo pa vrèman gade moun sa yo. Donk se sa ki vin yon viris pou nasyon ayisyèn nan. Donk pa gen analiz, bagay ki ap pale fè vye koze yo, se yo moun yo plis enterese a yo menm. Yo pa eseye chita vrèman pou yo wè quel est le sens de cette révolution ebyen ke senatè a li menm li vin fè, epi ke la, ou kapab tonbe nan yon tchouboum. Donk m panse ke li enpòtan nou menm ebyen ki la pou nou kapab toujou parèt sou chanèl la, eseye enfòme pèp la pou nou pale yo. C'est quoi une révolution? Ki yo sa ke revolisyon adapte? Kòman nou kapab eseye mete an kesyon lè ke yon sitwayen oubyen nenpòt moun vin di yo vin fè revolisyon pou nou eseye analize. M panse ke e Bondye ap beni w pou bèl inisyativ sa ke w pran an e nou menm e pou ban nou sante nou toujou parèt sou chanèl la pou nou kapab pale e analize fè yo pou nou wè ansanm pou nou fè jayi lalimyè ki se objektif nou ebyen aswè a mesye Guito. Ebyen, mèsi anpil, Enjenyè Emmanuel. Nou menm n apresye w tou e ke chak ou pase sou channel la, ou toujou vrèman ede moun ki ap tande nou yo konprann. Paske menm si w Ayiti konsa, toujou gen moun ki bezwen tande, ki bezwen refleksyone. Gen anpil moun ki kòmante, ki felisite nou pou sa n ap fè a. Ebyen, mwen remèsye w e m panse n ap bay tout moun ki konn ap gade nou yo, e moun k ap swiv nou yo, abone nou yo, randevou pou yon swivi a vrèman deba sa pou nou kontinye fouye pou jis lè nou eksplike pèp la a fon ki tip de revolisyon Ayiti bezwen. Paske revolisyon, koupe tèt, boule kay, se te yon bagay ki te nesesè nan yon tan kote gen te mèt blan nou te bezwen mete deyò. Men aktyèlman nan Ayiti, pa gen moun nou bezwen met deyò, nou bezwen fè yon revolisyon fratènèl, yon revolisyon sosyal, yon revolisyon sosyopolitik, yon revolisyon agrikòl, Sistematik. E nan sistèm sa a, peu à peu pou nou entwodui yon nouvèl klas politik, yon nouvèl klas lidèchip, yon nouvèl boujwazi. Se lè sa a nou ka konprann ki dimansyon revolisyon k ap bon pou Ayiti, k ap bon pou pitit nou. Mèsi anpil, Enjenyè Emmanuel. À la prochaine. Mèsi, Enjenyè Guito. Pase bòn nwi, nou kontan. Dakò. Ciao, bye.